Hello, bonjou, bonswa, my love, my angels. Kòm nou konnen deja, fò m vini avèk yon ti videyo pou nou pou jodi a. Mwen di nou deja, depi nou videyo sa rive sou nou, si sa m di an pa apwopriye avèk nou menm, kite l pase, se pa pou ou ye, paske mwen fè li pou anpil moun. Like, pou lemond mwen fè videyo sa. So, si w wè pa, you know, rezone avèk ou, kite l pase, pa fòse mete bagay ki pa gen anyen pou wè avè w nan vi w. So, kòm nou wè kat yo, m toujou di nou, lè m mete kat yo, menm si nou wè kat yo konsa, kat sa yo se kat ki vole sot nan men m, sa se kat Granmèt la vle soti pou pote on mesaj pou moun ki gen dwa poze on kesyon, ki bezwen on repons, you know, jan de bagay sa yo, se travay Granmèt la m ap fè, so li konn tout bagay, ok? Ok, premye kat ki soti, m ap vin, m ap tounen, m ap vini moute sou kat pa m yo, but ban m kòmanse pa premye kat mwen te bat yo, ok? Premye kat mwen te bat, li di konsa kominikasyon se kle. Kominikasyon, I mean, m panse anpil moun konnen kominikasyon se kle nan tout bagay, whether relasyon, patnè, biznis, kenenpòt sa ye, even koneksyon, an koneksyon avèk kenenpòt moun pou kenenpòt rezon, kominikasyon se kle a pou on bon koneksyon or relasyon, ok? So, dezyèm kat ki soti, se di konsa, a time to heal. Sa vle di ou bezwen geri. Ou bezwen geri dan pil bagay, ok? Ou bezwen geri, petèt ou bezwen geri paske ou pa konnen si kominikasyon se on kle nan relasyon an. Ou kenbe de seri de bagay, ou pa kominike, ou pa di sa w vle. Tout bagay sa yo se trete pou trete tèt ou. Fò w mete w nan pozisyon pou geri tèt ou, pou aprann kijan pou kominike, menm si kominikasyon an pa tèlman bon, ou travay sou sa. Epi the universe said, gen on sèk, gen on bagay k ap fini nan vi w. Tankou gon sezon k ap fini. Ok? Gon lòt sezon k ap apwoche. So, sezon mizè, sezon, you know, gerizon, tout sezon, pa konn, you know, ou pa t ap kominike a, tout sezon sa fini. Se on lòt sezon k ap vini, se on sezon, se on sezon, ann nou di, se on sezon moun k ap chèche yon moun, you know, si se on fi, ou se on fi, w ap chache on gason, Emperor a la, Emperor vle di pi gwo moun ki genyen nan tero a, ok? Moun ki kenbe plis pouvwa nan tero a, i gen dwa Empress, Emperor, i pa bezwen egzakteman Emperor a, e Empress tou, i pou ni pou fi or gason, ok? So, li vini, lajan ap vini pou ou, ok? So, cycle sa w t ap regle a, i fini, li pase deja. Gon lòt cycle k ap vini, li, I mean, m ka di l prèske fini, paske gon pi bon sezon k ap vini pou ou. Sezon sa vini pou ou, paske se destine w, ok? Se destine w. Ou travay sou shadow ou, ou travay sou sa w konnen ki pa ale avè w, sa ki kenbe w dèyè, sa ki fè w pa ka avanse, ou chita, ou travay sou yo. Konnen ke shadow se toujou lòt pati nan ou menm nan, pati ke ou sere, ou pa vle moun wè a. Se sa k shadow. As nou ka wè, nou wè se menm moun nan ki kanpe youn bagay youn. Se sa k shadow. Shadow, tout sa w pa renmen nan ou menm, ou konn kenbe yo pou mete yo. pou adisyone yo sou lòt moun, di se lòt moun ki yo menm, e poutan se pou ou yo ye, se sa fè yo parèt nan ou menm. So se pou chache pou wè, ok, si m pa renmen yon bagay nan yon moun, tankou mwen entèl m pa renmen sa nan li, èske se pa mwen menm ki gen sa nan mwen menm ki fè m pa renmen? You know, tout bagay sa yo chache konnen pou wè. Ok? Ou retire tout tantasyon, you know, end of, you know, end of cycle sa k ap fini an, sezon sa k ap fini an, se sezon sa yo, ok? Se sezon shadow, se sezon tantasyon, ok? Se sezon pa gen lajan, se sezon pou ou pou kò ou pa gon moun nan vi w. Sezon sa fini paske ou pran tan pou geri, ok? Pou geri jan de bagay sa yo nan vi w, ok? Paske ou pran tan pou fè jan de bagay sa yo, bon, the magician, ou resevwa pouvwa pou chanje lavi w, ok? Ou resevwa yon bagay nan men Bondye a, yon kado nan men Granmèt la pou chanje lavi w. Kounye a la, lavi w ap vin balanse. You see this? Lavi w ap vin balanse avèk tout sa w bezwen, lajan, paske ou se son majisyen ou ye, ou gen power avèk tout kat eleman yo, paske ou wè yo la. Tout kat eleman yo nan prezans ou, ou ka kontwole yo. As you see, depi sot anlè, sot anlè ni anba, you know? God, Bondye ba ou, because se destiny w, you know? Now, ou fin sot nan pozisyon balans, ou ap balanse, you like, you kanpe pou ap admire travay ou sa w te fè, you know, se te priye, si se te swiv vwa Bondye, fè sa pou fè, you know? Ou fè li. Kounye a la, you obsessed avèk travay ou sa w te fè. Ok, nan lòt kat ki soti sou mwen, m ap tounen monte anlè a, paske se konsa m bay mesaj la, sa jan l vin pou mwen an, se konsa mwen bay li. Epi l ap jwenn moun pou jwenn nan, ok? Yo di konsa gon moun, nan kat mwen ekri yo, mwen te enspire pou yo a, gen yon moun k ap bwè enèji w tankou dlo. Gen anpil moun ki pa konnen ke moun, gen moun k ap bwè enèji yo san yo pa konnen. Mwen menm, mwen te nan pozisyon m pa t konnen si, m pa t konnen si moun te konn bwè enèji moun. M pa t konn bagay sa yo. Gen moun ki pa konnen. But gon moun nan pozisyon, ki nan enèji w k ap bwè, k ap vale enèji w. So chache konnen ki moun li ye, pa bay san w pa resevwa. Ok? Bagay lan se give and take, you know, pou balans lan mache fò de dwat. Sa vle di fò de nou toulède ap bay, nou toulède ap met ansanm. So si son sèl moun, si relasyon an son sèl pati ye, son sèl bò, ou pa ka chita pou ap kite yon moun bwè enèji w. Retire tèt ou, paske relasyon se de bò ye. Ok, lòt kat ki soti di, ou gen yon ex k ap veye tout sa w ap fè. Egzakteman. Depi w wè, si l ap bwè enèji, depi l ap bwè enèji, ou deja wè se yon moun ki kodepandan a ou menm, ki tankou ki panse san enèji w, li pa ka, li pa alèz. Gen moun ki adikte avèk enèji moun, paske si ex ou, se kat lan ki di sa, li di l ap veye tout sa w ap fè. Si w se yon ex, ok? If you are ex, mwen di sa deja. Depi w wè w se yon ex, rete nan limit ex ou. You are ex, poze son w, rete nan limit ex ou, paske depi w gen ex devan non w, sa vle di w se yon bagay ki te la k pa la ankò. So, aksepte and rete nan limit ex ou, pa anmède sante moun nan. Ok? Lòt kat ki soti di ou pale ak mwen nan tout mizik. Oh. Sorry, wi, m sorry paske moun sa ap pale, li di konsa ke depi tande mizik se tankou se ou menm k ap pale avè l, ok? Se ou menm k ap pale avè l, li vrèman sonje w. Li vrèman sonje w. But, I don't know pou ki rezon moun sa ex, m toujou di nou sa, lè m ap fè reading nou, depi se ex ki parèt, m pa too much vle, you know, rantre pou m konnen, men moun sa, ex sa k ap plenyen la, it's over, 'cause you heal, ou fè sa pou fè, ou geri tèt ou, ou chache konn shadow, ou konn tantasyon, ou travay, ou travay avèk tèt ou, Bondye di konsa, sezon sa fini, sezon ex ap anmède w, tantasyon, shadow, you know, kominikasyon, pa kont kominikasyon fini, kounye a la, se lajan, se moun w ap chache a, se destine, se magician ou ye, lavi w balance, now w ap gade pasyon, w ap gade, you connected to your, ou konekte avèk pasyon, you know? Antouka, guys, se sa m te pote pou nou, pran sa ki pou nou nan sa m di yo, e sa k pa pou nou an, kite l ale, ok? Mwen, chak kou m fè videyo a, videyo sa yo pou nou, m pa janm vrèman entwodui tèt mwen, m toujou just fè. So, moun ki t ap pale avè nou la an flesh, an body, se The Goddess Mika. Ok, nou ka rele m The Goddess Mika. So, that's the name I have right now. And I also have another channel, YouTube channel ki rele The Empress Mika, 'cause I got upgrade, you know. I'm upgrading and I'm multiple people at the same time. Alright, si nou renmen sa k ap fèt la, pa bliye ede sa k ap fèt la avanse, e, you know, whatever sa w bay, w ap resevwa 10 fwa, se Granmèt la ki di sa. Se dwa de la nature, se sa ki rive lè moun bay, ok? Ou bay, ou fè, ou bay, tout bagay sa yo se karma, yo tounen back sou ou 10 fwa, ok? Antouka, my love, m swete nou rete byen avèk Bondye. Bye for now.